see what's going on. Se prèt a ofisye 5000 Yatazar nan ESUPK anba lòd Kòmandan Jeneral Yahanna. Is priest and officer of 5000 Yatazar Bonloya in the ISUPK under Commanding General Yahanna. Today is verse of the week number 1. Jodi a se vèsè semèn nan nimewo 1. Chanèl YouTube nou, YouTube ISUPK Haiti, ESUPK Haiti. Okay? Now, verse of the week, in verse of the week, you're gonna get the opportunity to learn Creole if you only speak English. E si ou pale kreyòl, w ap gen opòtinite pou aprann anglè, si se kreyòl sèlman w pale. Verse of the week this week, we're gonna talk about Exodus 15:3. Semèn sa, nan vèsè semèn nan, nou pral pale de Egzòd 15, vèsè 3. Ok, kisa ki ekri? Nan kreyòl la, li di, Seyè a se yon vanyan sòlda. Se Seyè yo rele l. Nan videyo sa a, m ap tou reponn on sè ki te rele Senyè an Yahweh. In this video, I'm gonna answer the sister who called the Most High Yahweh. I corrected her and told her the Most High's name is not Yahweh. M te korije l, m te di l, non Senyè a se pa Yahweh. E nou pral wè pi devan poukisa m di sa. And we gonna see why I told her that. In English, an anglè, Exodus 15:3. The Lord, in Creole, Seyè a, is a man, se yon, li pa tradui man, li di vanyan, is a man of war, sòlda. Sa a ta sipoze di gèrye, si li ta byen tradui li, li ta sipoze di gèrye olye de sòlda, paske sa pi byen tradui sa ki ekri nan vèsyon Wa Jak lan avèk sa ki ekri an ebre an, ok, ki se mo sa, lakam, malakam. The Lord is a man of war, the Lord is his name. Se Seyè yo rele l. Alò, Labib di nou non Senyè a. The Bible give us the Most High's name. In the Hebrew, Shamawat, li di kisa? In Hebrew, we start reading from right to left. An ebre, ou kòmanse li de a dwat a goch, kontrèman ansanm avèk kreyòl avèk anglè. Li di kisa? Yahawah. Sa se non Senyè a. Li ekri la a, Yahawah. Se li menm, vèsyon Wa Jak lan tradui an Lord, e se li menm ke Bib kreyòl lan tradui l an Seyè. Dèfwa w ap tande moun di w Senyè. Ok? W ap tande moun di w Senyè. Ok? An fransè, Seigneur. Eben, se non Senyè an sa. Blan yo, fo jwif yo, yo tradui l an Yahweh. Ok? Ki enkòrèk, paske pa genyen vwayèl nan langaj ebre a. Akoz de transliterasyon an, because of the transliteration, we have to put the A so we can show you what it sound like. Nou mete A pou n ka montre w kijan ke li sonnen. Se sa k fè ou wè sa la. This is why you see the name here. This is the correct way to say the Most High's name in Hebrew. Sa se fason pou di non Senyè a an ebre kòrèkteman, ki se Ya, ok, ki se sa, Ha, ki la, Wa, ok. So, non Senyè a pa Yahweh, ok, non Senyè a se Yahawah, ok. So, Yahawah Ayash, ki vle di gason, Malakam, ok, ki vle di gèrye, se yon gason lagè ke li ye, ok, Yahawah, ki se non li, ok, ki se non li, Shamwa, non l, ok, Sham, w ap tande fo jwif yo di Hasham, paske yo pa vle di non Senyè a, yo di non an, non an, Sham vle di non. So, Shamwa, sa vle di non li. Se sa k fè Bib kreyòl lan di, se Seyè yo rele l. Ok, sa l di an se Yahawah, se non li. Ok? So, this is it for this week. Exodus 15:3. Egzòd chapit 15 vèsè 3, se vèsè semèn nan, semèn sa a. Si nou gen kesyon, si gen yon vèsè ke ou ta vle nou fè pou ou, pou nou kapab dekòtike li, ok? If there's a verse that you would like us to break down, just inbox us, all right? On YouTube, on Facebook, our phone number, 347-941-4541. You can hit us on WhatsApp. Telefòn nou se 347 941 45 41. Yahawah se non Senyè a. E on lòt bagay tou. One more thing before I leave. The Christian church take out the spirit of the Most High. In the church, you don't learn about this spirit. Ok, nan legliz, ou pa aprann de espri sa, espri gèrye sa ke Senyè a genyen. Senyè a pa yon gason mògòl, li pa yon gason makomè. Senyè a se yon vanyan, se yon gèrye ke li ye. Ok, nan legliz ou pa aprann bagay sa. In the church you don't learn this. In the church they give us a effeminate God. Meanwhile, the God of the Bible is a warrior. Shalom.